Nan videyo jodi a, nou pral pale w de yon vèb ki trè trè polisemik an pòtigè. E se vèb sa nou pral gen pou nou travay sou li avè w jodi a. Donk vèb sa se vèb conseguir. Conseguir. Donk se yon vèb ki trè polisemik. Nou pral montre w kòman li konjige o prezan. O prezan ou di eu consigo. Nou wè la l chanje sans. La li te conseguir, la li vin si. Você, bon mete tu premye fwa. Tu consegue. Você consegue. Nós conseguimos. Vocês conseguem. Donk la nou wè, la li di eu. La nou wè li chanje sans. La li consigo, tu consegue, você consegue, nós conseguimos, vocês conseguem, eles, eles, elas conseguem. Donk, vèb sa li polisemik. Donk se yon vèb ki endike capacidade, sa vle di kapasite oubyen abilite, capacidade ou habilidade, ou realização de algum objetivo. Sa vle di vèb sa, mwen ka itilize l pou m endike m kapab, pou m endike ke m gen pouvwa pou sa, sa vle di m gen kapasite pou sa, sa yo rele li kapasite. Habilidade, sa vle di m plase pou m fè l, sa vle di m gen konesans sou sa. Donk, li kapab sinifi tou pouvwa, li kapab sinifi, kòman m ka di sa, m ka rive fè sa. Donk, tout sa yo, donk se sinifikasyon vèb sa. Donk, li kapab sinifi avoir tou. Gen de fwa l gen sans ter. Donk, tout sa yo, se vèb conseguir. Donk, yo di vèb conseguir, li se yon vèb ki endike kapasite, abilite, epi oubyen reyalizasyon de kèlke objektif. Pa egzanp, mwen rive fè yon bagay la, m ap di, eu consigo fazer tal. Sa vle di m rive fè sa. Donk, li ka sinifi tou arive. Li pa nan sans arive lè w te yon kote pou w al yon lòt kote, men li sinifi arive nan sans kòmsi mwen rive fè sa. Mwen rive fè sa. Donk, se, yo itilize le verbe conseguir. Donk, vèb sa, m ap ba nou kèk egzanp. Donk, yo di vèb conseguir la tou, li kapab endike yon kapasite fizik oubyen mantal. Pa egzanp, mwen di yon kapasite fizik oubyen mantal. Si m di, eu Pa egzanp, si m di eu não consigo estudar no barulho, sa vle di m pa ka etidye kote gen bri. M pa ka etidye kote genyen bri. Donk, yon lòt egzanp, m kapab, ki endike tou, mwen alcançar alguma coisa, alcançar signifi, pa egzanp, si nou di, lè an pòtigè yo di, não deixa. no alcance de criança. Sa vle di lè ou kite yon bagay no alcance de criança, sa vle di kriyansa ka annik lonje men l li pran l. Donk lè sa yo di alcance. Pa egzanp, si m di bagay sa te sou tèt sa, m ap di m ka pran l, sa vle di eu consigo alcançar, alcançar. Pa egzanp, m rive ladan l, m ka di mwen alcançar tèl bagay. Pa egzanp tou, si m di alcança para mim o canetão. Alcança para mim o canetão. Sa vle di pran kanetão lan, lonje l pou mwen. La, an pòtigè yo itilize alcançar. Tande? Alcançar. La, não consigo estudar no barulho siyifi mwen pa kapab, la li endike yon kapasite, etidye kote ki gen bri. Pa egzanp, m ka di, consegui o emprego. Consegui o emprego. La, li endike ke mwen alkansa, mwen atenn yon mèt. Pa egzanp, mwen t ap chache travay, anpil tan m ap chache travay, m pa ka jwenn. Donk la, m ka itilize, finalman, m jwenn yon travay, m ka di, eu consegui o emprego. Sa vle di mwen jwenn yon travay. Donk la, nou wè li itilize kòm vèb jwenn nan sans avoir. Sa vle di mwen rive jwenn travay la. Ou wè? Donk yo di vèb sa tou, li gen kòm sinonim, sinonim vèb sa, sinonim li. Sinonim vèb sa, li se. Obter. Obter siyifi obtenir. Obtenir. Epi li kapab tou conquistar. Conquistar. Alcançar. Alcançar. Epi poder ou saber. Saber. Donk, obter se vèb obtenir. Conquistar, pa egzanp, mwen achte yon kay. Donk, mwen fè yon konkis, mwen fè yon konkista. Donk, eu conquisto uma casa, sa vle di, mwen arive achte yon kay. Conquistar, nan sa yo itilize conquistar. Pa egzanp, sitou de byen, yo pale de conquistar. Konkista, sa vle di, mwen fè yon akizisyon. Yon akizisyon. Donk, mwen fè yon akizisyon de yon byen, mwen itilize vèb conquistar. Donk, m pa, li siyifi fè, li siyifi fè akizisyon. Alcançar, m te di li gen plizyè sans tou. Pa egzanp, alcançar, li gen dwa se pran yon bagay, lonje mwen. Epi alcançar la siyifi li gen dwa kote yon bagay ye, mwen m kapab rive ladan l. Pa egzanp, sa anlè la, m kapab rive ladan l, m toujou itilize vèb alcançar. Epi poder se vèb pouvwa, saber se vèb konnen, connaître oubyen savoir. Donk, nou di vèb conseguir a, li genyen tout sans sa yo. Li genyen tout sans sa yo. Donk, se yon vèb ki trè, trè polisemik. Yo di tou, li kapab sinifi yon kapasite. Li kapab sinifi yon kapasite. Li kapab sinifi aptidão de fazer algo. Sa vle di mwen gen kapasite pou m fè yon bagay. Pa egzanp, yo bay egzanp, não consigo correr muito rápido. Sa vle di la, nou wè, mwen pa genyen kapasite pou m kouri rapid. Não Não consigo correr muito rápido. Sa vle di, la, li endike ke m pa gen kapasite pou m kouri rapid. Pa egzanp, yon lòt fraz, eu consigo conversar com ele na frente. Eu consigo conversar com ele, ou eu consigo falar com ele na frente. Sa vle di m rive pale avè l fas a fas. Na frente siyifi fas a fas. Donk, se sans sa yo nou te pote pou ou de vèb conseguir. Nou espere w ap pral etidye yo, tande videyo a, gade videyo a, epi pou w kapab wè sans vèb conseguir, pou w kapab konnen kilè ou dwe anplwaye vèb sa a. Paske jan n di l la, se yon vèb ki trè polisemik, li genyen anpil sans. Donk, si aprè ou fin gade videyo sa a ou wè li itil ou, nou espere ke w kite yon like, pataje l avèk yon zanmi w pou l kapab abòne avèk chanèl la epi gade videyo yo pou benefisye de sa k ap fèt la. Donk konsa n kite w, n espere wè w pwochèn fwa.